Hey guys, kòman nou ye? Jodi a m ta renmen pale ansanm avèk nèg ki di yo renmen peyi yo, nèg ki di yo renmen Ayiti yo, nèg ki di y ap travay oubyen y ap lite pou yo kapab al pase sejou yo nan peyi yo a. Avè nou m ta vle pale jodi a. Mwen konnen gen anpil nan nou ki gen anpil kòb. Gen anpil Ayisyen ki gen anpil lajan se vre. Men poukisa k fè nou pa fè yon corporation? Hein? Poukisa k fè nou pa fè yon corporation menm jan elit yo oubyen nèg nou rele boujwa yo, nou rele milat yo, yo fè pou yo kapab fè bank, hein, pou yo fè faktori, pou yo fè tout gwo bagay nou konnen ki gen nan peyi yo. Men sa k fè nou menm, nou pa met tèt nou ansanm? E si nou di ke nou renmen peyi vre, oubyen si nou di n ap fè, nou ta renmen pase vye sejou nou yo, jan nou toujou di a, nan peyi nou an, men sa fè nou tout vre. E wi, m konnen nou gen anpil, lè nou pran Johnson Napoléon, lè nou pran Eddy Alexandre, lè nou pran Blondy, hein, lè nou pran Guy Wewe, lè nou pran anpil lòt, e pou m site sa yo senpleman. Hein? Poukisa k fè? Wi se vre, nou konnen peyi an, li pa ka konsa pou l fonksyone pou kont li, li pa ka ret konsa pou li devlope. Men sa k fè nou pa fè yon corporation? Lè sa a, nou ta mete bank tou, ok? Menm jan milat yo gen bank tou, nou menm tou nou ta gen pwòp bank nou tou, nou menm tou nou ta gen pwòp factory nou tou, nou menm tou nou ta gen pwòp makèt nou tou. Se sa wi pou nou ta met ansanm, se sa wi pou nou ta fè wi. Si nou di nou renmen peyi a vre, si nou di nou ta pral pase vye jou nou yo vre, men an nou fè yon bagay nou pou nou kapab ede peyi an sòti nan sa l ye an. Se pa chita pale tout lajounen, se pa chita ap di men sa nou bezwen, nou ta renmen al pase sejou nou yo, peyi a bagay. Wi, èske nou wè gran nèg yo janm kouri? Non, se yo gen bank, se yo gen faktori, se yo gen makèt. Men sak fè nou menm nou pa fè yon corporation hein nou kapab mete kòb nou ansanm se paske nan tèt nou nou pa genyen linyon an vre nap preche linyon nap nou mete nan drapo nou linyon fè la fòs men nou pa li pa reyèl vre se lè m wè nou kòmanse envesti nou kòmanse fè yon corporation nou gen bank nou gen makèt nou gen faktori. Lè sa n ap wè si yo pa mache, la n ap di la peyi a gon pwoblèm. Men tout milat sa yo k fè yo a, yo mache. Hein, se yo k ap fonksyone, se yo k ap bay sèvis. Men poukisa k fè nou menm ki se pitit tè a, nou menm ki se, nou mèt di Ayiti se manman nou, hein, yo menm yo se pitit adoptif, nou menm ki se pitit lejitim, men poukisa k fè nou pa kapab reyalize sa yo? Poukisa k fè nou pa kapab fè sa yo? Hein? Mete ansanm nou fè yon corporation, si nou fè yon makèt, nou fè yon bank, nou fè yon factory, e lè sa a, m ap wè ke nou di nou patriyòt vre, nou vle nou kontribye nan devlopman peyi a vre. Se mesaj sa m te gen pou nou an, nou pataje mesaj sa, nou pataje videyo sa tout kote pou nèg ki di yo pral yo ta vle pase vye sejou an Ayiti yo, pou yo te kapab tande e konprann kisa peyi a bezwen. Pase m pa, pase nèg sa yo, sa yo fè, yo fè yon corporation, hein, yo met tèt yo ansanm, yo ini yo, yo fè factory, yo fè bank, yo fè makèt. Men e nou menm? Se te zanmi nou Garry Darena. N ap kwaze pou yon lòt videyo.